pa vin yo manje, tande, paske mwen deyò a, tande. Bon, men, li pran ti fanm sa, w ap deplase. Kote w te kote w te gade li, fò w gade. Ou kwè gen damou, wi. Ou manje nan simityè, ou pa fò gade. Sa pa ka Manje nan kafou. Sa pa ka tonbe isi. Mezanmi, se jan n t ap swiv la. Jan n te wè Èsèt t ap pale a, ebyen, se depi la tou pwoblèm yo kòmanse pou Stanley. Bon, depi lè m la talè a, ou pa janm m ap pale avè w, ou pa reponn mwen. Sa m ta bay avè w? Sa k genyen, bebe? Ou fache avè m? Depi lè nou. Ban m di w, telefòn mwen an te gen pwoblèm. M wè w ap rele m, ou pa ka jwenn mwen. Telefòn nan te gen pwoblèm. So, lè m ap sòti a, m pa ka di w sa. E se yon bagay m ta pral jere. Ou konnen nan domèn m ye a, m pa gen tan. Yo te rele m pou m al fè yon tounaj. Li ap dire 3 jou. Telefòn mwen gate, m pa t ka rele w. Sou kisa moun nan te rele w? Sou kisa moun nan? Moun nan fin rele mwen jodi, nou fin planifye. Dans la soirée, telefòn nan gen pwoblèm. Mwen pa t pale avè w nan sware. Men m pa t gen tan, bebe. Paske w pa t gen tan. Ah, pa fè sa, bebe. Si w t ap gen tan, depi lè m t ap pale ansanm avè w la, ou t ap gen tan paske w pa t ap gen tan. Kounyè la, ou rete fache avè m? Ou gentan wè sa deja. Ou gentan wè sa deja, ki vle di se pa mwen ki pou oblije w di sa. Ou konnen nou pa ka gen pwoblèm. Bèl ti madanm marye. Mwen ki te di sa. Gen bagay m pa konnen. Li mare w pi grav. E pou sa pa vle fi ki mare dan di konsa. Paske m vle. Kounya la, se vre, kote m t ale a, m pa t di w sa m panse. Aprè 3 jou nou fè nou pa wè a, lè m vini, ou te ka ban m yon ti souri, bagay. M ka konprann ou fache, se vre, men se lòt la te ye. Wi cheri, bon, m pa vle pou m depase la san kè w pa kontan. Eseye konprann mwen. M pa gen anyen m ap konprann. Antouka, si w ap di bagay di vit pou m ale paske m pa ka kanpe la. Men sa m t ap di w la, baby. M vle pou nou zanmi, m vle pou kè w kontan. Sa p ap posib. Poukisa? M di sa pa posib, sa pa posib. Se sa w t ap di? Men m pale avè w, m panse w ka eseye konprann mwen. Ou konnen te gon moun nan kou ou pa t ap janm deplase, ou pa t di sa. M di telefòn mwen te gen pwoblèm. M pa lwen avè w. Ban m di w. Nou pa lwen se vre men èske w panse m t ap ka al frape pòt lakay ou pou m rele w pandansetan manman w la? Ki pwoblèm ki t ap gen sa? Se te mwen menm ki te bezwen m pa t ap kite. Non, li diferan pou mwen menm avè w. M se gason, ou se fi. Antouka, m ale. M pa pral rete. Yo, Matcha gen la sou. May Matchi. Yo, talè men talè. Yon bèl estrès konsa Matchi. Sa w manje menm? Yo, sa k pase? Ey, se sa w jete yo manje non papa. Ki sa k pase? Ti nèg la konnen byen m byen renmen l. Pou l se de bagay li gay fè m. Li fè sa pa espre li sòti li pa di m sa. Pandan m deplase a kè m konn jan l ap rache. M santi m ta rele nan telefòn pou m pale ansanm avè l. M pa ta vle li fè sa pou mwen non. Men sa li te fè m nan pa bon pou m tou. Ne soyez pas pressés. Kisa w ap pale la? M pa gen moun ki love me la non. Fè ajan. Men m oblije di w m ap vin lakay ou. Wi, paske kilè w t ap sòti a, ou te pè vin kote m pou mwen. Ah, sa va. Sa m pase madanm? Donk, ou wè kòm chita la, ou sipoze fè yon ti somèy, ya sou retrèt non, bon sou ya. Piti mesye marye. Hey! Sa ki sa? Oh! Sa fè de fwa w di m sa. Kounya sa k pou di w se pa kote kè fanm sa li pou sòti. M pa fè sa wè paske m tèlman prese. M te ka vin ak laptop mwen an pou montre w ke se nan tounaj m te ale. Sa pale de sa ou tèlman gen pawòl ke m pa konnen menm ditou. Se pa pou ki ale pa fanm ou konnen. M toujou di w sa. Tout gason yo sanble men tout moun pa menm. Ok, vin chita non. Fòk ou tou zanmi m avan, m te di w sa. W ap di wi nou zanmi, epi m ap chita. Mwen pa vin pawòl nan bouch mwen. Non, sa pa pawòl nan bouch. M just. W ap chita oubyen ou prale? M ap chita lè w di zanmi. Non, ou ka chita e lakay ou. M pa, moun pa ka vin lakay mwen pou sa pou m chita e. Non, sa ka rive. Mwen rive bay fi. So, depi se jou anivèsè w. Kounya depi jodi a la, ou pral fache. M pa dwe fache pou nou chita pou nou pale. So, mwen mande w eskiz. Ou konnen m pa t sipoze fè sa, men se jis yon erè. M ta swete pa fè sa ankò. Ou pa kwè? M pa kwè, m kwè sa, m pa renmen sa. Wi. M kwè sa. Oh! Kòman pou di sou ou a? Wi, ou pou demontre m ke ou pa fache ankò. Ok, m pa fache. Wi. Ale? Non, m pa ale non. Kilè w prale la? M ap fè yon 5 minit ankò. Ale. Ale. M pa ale, m rete konsa, m prale non. Epi tou pa konn sa pou m fè. Pou m vin lakay mwen kounye a. Ah, sa vle di si m vin lakay ou fòk se mwen konn sa pou m di w? Wi. Pa fè bagay konsa. Non, ou pa bouke pale avè m paske ou gen pou di m paske ou fè 3 jou deyò. Menm jan m gen pou di w la, konsa w gen pou di m tou paske len pa twè lòt. Bon, ou pa di m anyen pou di m pou di m nan, paske se ou menm ki fè m fache. Sa demontre m still toujou fache. E a fache m fache non, m plis vle se ou menm ki pou pale avan. Ah, sa te pase ke nou pa t pale yo, nou pa t wè yo. Kòman sa te ye? M pa konn. M al paske ou konnen depi m pa tande w m pa alèz. Ou vle di pa t gen telefòn pou nou nan ki vle di se moman nou pa gen telefòn? Fò m di w, non, jis pa bezwen telefòn mwen pou kouraj. Ou konnen telefòn mwen an pa fasil pou l ranje. Fò m di w yon bagay. Ki telefòn li ye la pou kèk telefòn? Oh! Ou pa renmen telefòn mwen an? Mwen, m pa janm gade telefòn mwen nan. Konbyen tan nou genyen nou ansanm? Nan 2 semèn. Nan 2 semèn sa, ou poko janm wè telefòn mwen an? ankò. Telefòn ap rete telefòn. Mezanmi, choz di, choz fèt, se jan nou wè l la. Depi yon gason ou galan, pa gen anyen ki enposib pou ou. Ebyen, se galan Stanley ki fè l jwenn fanm nan. La, gwo jou anivèsè Liline, li mennen l nan yon bar. E daprè sa Liline rakonte, se premye mennaj li genyen ki fè l plezi konsa, ki fè l santi l ap viv, ki mete l nan yon anbyans ke l pa t janm jwenn oparavan. Wow, lanmou bèl lè w jwenn moun pa w la an reyalite. Manje non, m pa fè sa manje. Non monchè, sa e sa ou te fè yo manje menm. Sa k pran misye la? Kounya la, w ap bat mwen menm. Yo, ou vle fè m nève menn? Non monchè, ou a. Kounya la, ou gen pou wè se masi soup li. Yo, lòt kote sa k pran la? Yo, yo, yo.